An palan de dyalòg e de konsansis pou yon bòn gouvènans nan peyi a, nou rekonèt ke pou lenstan, Mesye Alix Didier Fils-Aimé est l'autorité en chef. Men, nou twouve tou ke gen yon mank detik. Letik de responsabilite, yo pa aplike l nan gouvèneman sila a. Paske, yon wo fonksyonè de Leta, li dwe odesi de tou soupson. Ebyen, platfòm nan etone ke yon mesye tankou Antoine Augustin, ki endekse plizyè fwa nan de ka de vyòl a repetisyon sou jèn fanm, kapab ankò minis. Mesye Alix Didier Fils-Aimé, èske an Ayiti pa gen moralite dan lèzafè de Leta? Èske se yon eksepsyon ki fèt? Donk nou mande nou menm, ekilibris, paran, responsab, pwofesè, anseyan, paske nou gen tout, nou mande pou ke moralman ou ekate mesye Antoine Augustin de administrasyon an, sinon li pral ankò yon sijè anplis de salte nan administrasyon an, nan gouvèneman an. Yon nèg tankou Antoine Augustin, ki pa respekte pèsonn, ki konfyans ke manman, papa pitit, direktè lekòl kapab fè yon nèg konsa? Antanke won fonksyonè de Leta, nou mande w pou ke ou bay egzanp lan ke an Ayiti gen etik e ke reyabilite konfyans manman ak papa, konfyans anseyan yo nan yon nèg konsa, li difisil. Donk, Antoine Augustin dwe ekate de ministè de ledikasyon nasyonal paske enstitisyon sa twò prestijez pou ke son kadejakè k ap dirije l. Nou swete ke w tande larezon e ke rezon deta a ap prevale sou santiman pèsonèl. Nou pa gen anyen avèk Mesye Antoine Augustin. Se yon ansyen pwofesè, se yon ansyen kamarad de lit. Nou pa gen anyen avè l de pèsonèl. Men kan il saji de etik, kan il saji de responsabilite de Leta, kan il saji de konvenans sosyal, politik e administrativ, nou mande ke Antoine Augustin ekate de gouvèneman an, ekate de ministè a, paske l pa enspire konfyans, li se yon kadejakè. Mèsi.